Bonswa tout moun, kijan nou ye? Dorothy avèk nou. Bon, se chita m chita la, m ap fè on pase YouTube, m wè kote Mackendy Rena t ale nan Rigolo, yo t ap pale. E by the way, m wè yo retounen sou YouTube la, m te toujou panse ke yo kouri kite YouTube la poutèt Team Blondedy. Men m vin reyalize gen lè se tan yo t ap kite pase pou yo te kapab montre tout moun ke yo t ale nan Rigolo, yo t ap tann pwòch la. Yo t ap tann emisyon an prè pou pase, gen lè pou yo te retounen, se sa m panse. M t ap gade emisyon an la. Lè m fin gade emisyon an, m di ban m al wè si Team Blondy pa pale, paske m konnen depi Mackendy a Reina pale, l ap vin pale. Epi, lè m ale, m ale m peze sou Team Blondedy, m mete non an m chèche sou YouTube, epi efektivman m wè l te vin reponn, paske m konnen l p ap pa pale. Bon, mwen menm m ta renmen konnen, bagay la zen an te ka enteresan, m bezwen konnen paske m se yon moun ki kiryez anpil, m ta renmen konnen egzakteman sa Team Blondedy genyen avèk Reina e famiy li. Paske m wè l antre bagay la kounye a l antre sè a, li antre manman. M ka konprann Reina se yon jèn fi menm jan avèk ou, kòm m pa konnen w tou paske w se yon moun ki dèyè, ki nan fè nwa, yo pa vrèman konnen vizaj ou, se vwa a yo konnen. M ta vrèman kite w konseye w pale avèk Reina, pa antre manman l nan bagay la, paske dam nan son pèsonaj li ye, ou sipoze gen respè pou li ok, pale avèk Reina, si w vle w ka pale a Liline tou, se sè li, men m pa wè rezon jiskaprezan tou pou w mete Liline nan bagay la non. E mwen menm, m ta renmen konnen kisa w genyen egzakteman avèk Reina? Poukisa ou toujou ap ting ting li, w ap chèche l, e ou wè l pa reponn? Lòske ou wè w pale avèk yon moun li met ba l pa reponn, se kite l. Jis ba l vag. Ou wè l pa reponn ou, li pa di w anyen, ou pale, ou di yon bann bagay, li pa reponn. Kite sa, ou pou nwi fi a twòp. A, a machè. Ou gen kont bagay pou w pale, ou gen kont zen pou w chèche. Chak ti bagay ki gen, ou toujou vini, ou vin pale ladan, ou toujou fè konnen pèp la al chèche w, fè w vin di kisa w panse pou w vin pote e mòso touch pa w pou w vin di pawòl pa w, se ou menm ki matadò sipèb la. Tout moun konnen w se rèn nan, ok, tout moun ki pè w yo, ya dizon, yo konnen w se rèn nan. Yo pa pale, fi a pa reponn ou, ou pale, gade kòman l sot fè konbyen tan l pa monte YouTube la, ou sot te vini ou pale yon bann bagay. Li pa reponn. Men kounya la li pase sa la ou retounen pi mal nan fistiwonn li. Mezanmi! Madanm ba fi a yon chans hein! Ba l yon chans poukisa wap annuiye l konsa? Bon kounya ou antre manman l nan bagay la. Manman se granmoun li ye. Li pa reponn ou. Menm lè w te pale a pitit li a, gen moun ki tap reponn ou, gen paran ki tap vini ki tap pale avè w sitou sou rezo a deja. Yo pa reponn ou, poukisa wap plede ting ting yo? Moun yo pase nan emisyon an, yo bay manti, sa se nan yo menm, valè moun ki vin nan emisyon sa, kantite manti yo bay. Bon gade kote l bay verite wi, li di konsa l pa gen jinekològ, li di l pap travay, ou kritike l sou li. Gen lòt bagay li di, ou di se manti l bay. Men kisa pou l fè? Li bay manti, ou pale. Li bay verite, ou pale. Poukisa wap nwi l konsa? On moun pa sipoze annuiye yon lòt, mwen m pa renmen sa. Non, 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 m pa renmen sa. Ou fè konnen, moun nan di l pa t al lekòl, li pa t konn, sa se nan li menm. Ou menm ou pa egare, ou konnen lekòl enpòtan, tout moun k ap gade yo, yo konnen lekòl enpòtan. Moun nan chwazi viv vi l, ou pa gen dwa chita pou w ap pèsekite l ladan l. Ou menm, ou chita nan yon fènwa w ap pale, ou pa janm montre vizaj ou pou yo wè kiyès k ap pale. Ou s on lach. Ou s on lach, se sak fè yo pa baw repons tou lè w pale paske moun nan pa wè kiyès li pral bay repons lan. Si wap fè zen fè zen ok. Parèt figi w pou tout moun wè kiyès kap pale ou chita lè w pale ou met on machin kap kouri nan tout lari ap fè konnen w dis fè konnen w dat ou nan sesi peyi sesi ou nan peyi lòt bò. Alò pèsonn pa konn nan ki peyi wap viv. Gen mwayen pou montre nan ki peyi wap viv ok. Nan pwochen videyo wap fè a. Fèm wè kote wap viv la paske nan videyo a ou ka mete nan bon malgre sa kèlkeswa kote wap viv ou te gen dwa pap viv nan peyi a ou metel men kanmenm ba fi a yon chans ok konsèy sa m ta ba ou si w pa atake yon moun ki pa atake w mwen menm mwen pale nan sa se paske sa fè mal fi a pa reponn ou ou pale ou joure ou di tout bagay li pa janm reponn li fon gran tan l fè silans pou l wè si w te ka bliye li annik parèt ou tounen nan bounda l pi rèd. Ba l yon chans ok. Ou fè konnen w se nurse. Ok ou se fanm ki edike ou se nurse ou se sesi. Lè w di w se nurse la tout moun pral kwè w se nurse? Eske yo konnen w? Èske yo pa menm wè vizaj ou menm? Yo pa menm wè vizaj ou. Si w ap kache figi w konsa, se ke w pa fyè de moun ou ye a. Ou pa santi w gen bote ase, ou di mwens ou konnen se manti w ap bay, ou kache dèyè yon bagay nan fènwa w ap pale. Plede pale, plede joure tifi a, chèche l, anmède li. Mackendy, fòk ou chèche konn kiyès ki Team Blondedy a wi pou wè si se pa yon ex. Oubyen zanmi yon ex. Anfen, m pa konnen, si yon moun pa fanmi w, li pa ras ou, m pa ka konprann poukisa w ap pèsekite yon lòt konsa. Depi konbyen mwa moun yo te vini yo montre w yo t al Ayiti kòman yo te ye an Ayiti, ou te vini ou pale ou fè konnen w te pale avèk manman, ou pral bati yon kay pou li, ou fè konnen w se gran fanm, ou pral fè yon kay pou li, jiskaprezan moun yo fè tout tan sa a. Ou te ka antre yo nèt wi, mwen menm m panse w t antre yo wi paske w te di w pral bati kay la. M te panse se pou sa moun yo wont yo pa parèt. Mwen menm depi tann dat la m chita la m ap tann premye blòk k ap poze a. Menm materyo m poko janm ka wè kote w met materyo atè tandike touswit ou ta pral bati yon kay pou manman. Menm yon kay an tif ou poko fè vwadi pou ta mete blòk siman pou w achte. Kòm se an pwovens ou ka fè yon kay an tè. Ap pran pòz nou vin monte sou youtube ap vin pale di sesi di sela kòmsi nou pi byen pase l. Moun ki byen l pa janm vin moutre sa. Moun nan pa bezwen vin ekspoze l di m gen m posede sesi m posede sela. Ou menm tou ou pa gen pou w ap vin rabese yon lòt. Moun yo se marye yo marye y ap viv se vi yo, yo viv jan yo vle, ou pa gen dwa vin ap mete presizyon nan maryaj yo, vin di nèg la fi a sesi fi a sela. Nèg la se madanm li li ye, gen dwa ap travay madanm li jere lajan ni, sa pa anyen. Ou menm ou jalouz de sa paske mari pa w pap ba w jere lajan an. Poukisa? Ki pwoblèm? Ki pwoblèm si nèg la travay li mete kòb la sou kont madanm li? Lè l bezwen l ka pran. Ou gon kont an komen avèk mari w. Chak moun ap gon kat nan men ni pou l fonksyone. Li pa pwoblèm. Li gen dwa mete kòb la sou kont madanm li. Lè l mete kòb la, sa pa vle di li pa gen dwa ladan l ankò pou l pran. Sa k di w li pa fè pou manman l? Sa k di w li pa okipe manman l? Sa k di w tou si fason yo t ap moutre w yo te ye Ayiti a se pa t on manti, yo te pran pòz yo t ap viv konsa tou? Sa k pou di w, ou pa la, ou pa konn sa k ap pase. Kou w rete w vin, ou vin voye monte nan bagay moun yo kòmsi se ou k chèf, se ou k si, se ou k dat. Si moun sa yo okipe w, yo p ap monte YouTube. Se pou moun yo fè je yo byen kale pou yo pa okipe w k ap pale pou yo kontinye fè sa y ap fè a. Paske ou pa ka konprann pou w ap ni yon moun konsa. Si se t on moun ou konnen ki t ap vini, ki t ap vin abò, ki t ap vin ba w repons, ou pa t ap fè. E ou pa merite pou yo ta ba w repons. Ou mwen menm ki pale a la. M pa t sipoze nan pale non men sa w ap fè a m pa renmen l. Ou chita nan yon fè nwa, pa gen moun ki konn vizaj ou, ou fè konnen w t al an vakans avèk fanmi ou e ke ou t al byen pase, se bagay pèsonèl. Wi m dakò, ou fèt pou ka, ou ka, ou gen dwa chwazi mete fanmi ou pèsonèl. Yo menm yo pa t fè pèsonèl, se an koup yo te fè l, yo tout sou YouTube, li pa pèsonèl, yo parèt vizaj yo. Ou menm ou sere fanmi pa w la, se vizaj pa w sèl ki sou YouTube. Ok, ap vin pran pòz ou t al an vakans, ou t al byen pase ak fanmi w. Bon pandan w ap pran pòz gran fanm ou gran sesi w la, èske daprè ou menm si w t al byen pase vre, menm yon ti foto ou pa t ap montre, ou pa montre videyo, ou pa montre foto anyen, pran pòz se ekspoze w p ap ekspoze w pandan si to ka, sa k pou di se pa nan yon kay ravèt ou chita w ap radote? Sa pou di w se pa an Ayiti w ye w ap pale pran pòz voye moute konsa? Bay prèv, parèt figi w, montre kiyès k ap pale a, ou s on lach. Ou pa ka chita dèyè yon kamera w ap pale pran pòz ou konnen, pran pòz je sais tout, w ap pale di tout bagay sa yo epoutan ou p ap monte figi w machè ou lach. Mwen menm si m ap gade yon zen se pou m konnen kiyès k ap pale a. M ap gade, fè bagay la pou l enterese m ok paske mwen menm m enterese a sa k ap fèt la pou m konnen sa k ap pase sitou a ou menm se sa k fè tanzantan M klike sou non w m al tape non w m pa gen w kòm kontak non m pa swiv ou men kou m rete m toujou al gade paske lè m te tande w di w pral bati kay la mwen menm se kay la m ap tann. Tanzantan m tcheke pou m wè èske w vin montre videyo konstriksyon an èske w ap poze manman Mackendy kesyon w ap montre kisa w fè jiskaprezan genlè menm yon sak siman w poko achte. Mwen menm, avan w vin plede pale anpil avèk Mackendy Arena, vin moutre m santye a, vin moutre m kay la w ap fè pou manman yo a, paske ou te ou te antre yo, ou te fè konnen w pral fè kay pou manman Mackendy, mwen menm se kay la m ap tann nan men w. Bay Mackendy Arena lapè, montre ke yo pa itil manman an anyen, e ke Rena kenbe tout kòb la vrèman li pa ka fè anyen pou madanm nan, ok, Mackendy pa ka fè anyen pou manman l paske Rena akapare kòb li, Ou menm kòm gran fanm, kòm nurse, men sa w fè. Ou antre w, lè sa w ap antre w, mwen menm m ap vin la, m ap bat bravo pou ou, ok, m ap felisite w antanke yon moun k ap fè èv de byenfezans, antanke yon gran dam, yon milyonè, yon sipèb nès, men sa w fè. Mwen mete w abiman w sou ou, moutre m w ap travay, e pa nan nursing home non, e pa moun k ap travay nan bagay non, se nès ou ye, ok. Montre m chif ou, a ki lè ou ponche, a ki lè ou ka lage. Sa ou ka fè yon ti videyo yon ti moman. Ou kapab montre nan ki lopital w ap travay, piske se ou menm k ap vin vante tèt ou la, yo pa poze w kesyon. Si w ap fè yon bagay, fè l byen. Bay prèv. Paske jan w ap ouvè kò w la, nou pa ka nèk ap pran nan sa w ap di, ok. Ou sipoze bay prèv, montre tout bagay, montre famiy ou, pitit ou, mari ou, paske ou se yon gran dam, montre kay w ap viv, montre zòn w ap viv, montre machin w ap woule. Lè w mete videyo machin k ap kouri a, sa pa vle di e ou menm k ap kouri machin non ma chérie. Ou mete voice sou li. Nenpòt moun ka pran yon videyo l ap pase epi l ap pale sou li, sa pa anyen. Ap pran pòz gran limena w gran sesi w depi moun yo parèt sou YouTube fòk ou vin pale avèk yo, fòk ou vin di yon bagay. Bon mwen menm sa k fè m plis mal la w ap entwodwi manman tifi a nan bagay la. Dam nan s on pèsonaj li ye, tout moun wè s on dam ki byen respektyez, s on moun ki un peu rezève. Poukisa w ap fè sa? Hein? Pandansetan ou menm, menm figi w p ap parèt. Parèt figi w, montre figi w, fè moun wè kiyès k ap pale a. Lach! Ou kache dèyè yon kamera, w ap rablabla, ou pran lòt salopri mete dèyè do w k ap fè bas. Mezanmi moun yo pran tèt nou tande, lè nou wè malpwòpte sa yo vin radote sou YouTube oubyen Facebook, pa kouri pou yo. Pa kouri pou yo. Depi gon ti bagay la li gentan vini, vin pale ladann kòmsi se li menm ki chèf ap fè moun pè l. Machè lanmmèd tande, chache yon kote w met kò w.